Jasper Beats, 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 Beats. Anvan m kòmanse videyo a, m ap di w bòn ane. Deja gen moun k ap di w bòn ane ki ta renmen w pase yon ane an bòn. Mwen menm m vin di w bòn ane nan Jezikri. M ta renmen w pwospere. Paske gen defwa gen de moun k ap ede w priye, lè priyè a fin egzose, moun sa a, ou menm ankò ou pral priye pou Bondye ka ba w soulajman avè l. Anpil moun ka gade m gen dwa panse paske m gen nan men m. Wi m gen nan men m paske m gen Jezi nan vi m. Ban m di w, ou wè la nou nan studio Inspiration Divine. Alepòk m pa t gen sa. Alepòk se te grenn mizik m te konn ap mande. M sonje gon lè m al nan yon studio, epi m ap gade materyèl anndan, epi m tande yon vwa k di, Frè Gab, poukisa w pa gen pwòp studio pa w? Ou wè, lè Bondye di w yon pawòl, e pa ou menm ki pral akonpli l, se li k ap akonpli l, menm si w pa wè, just kwè. Ban m tou di w, lè Bondye pwomèt ou yon timoun, ou menm si w gen lafwa, kòmanse achte bèso met la, kòmanse achte bibon met la. Paske Dieu n'est pas un homme pour mentir, sa l di a bouch li, men l ap akonpli l. Bouch Bondye pa konn chape. Lè vwa fin pale nan lespri m, men m di kote bagay sa yo pral sòti. Menm jan mond la w ap gade la, Bondye pa t gon depo siman, l pa t gon depo fè, l pa t gon depo poto, l pa t gon depo anpoul. Li di que la lumière soit et la lumière fut. Menm jan tou depi Bondye pale, ou menm ou sipoze kwè. M aprann anndan Bib la, lè ou menm ki ba yon moun fò w bliye sa. Men lè yon moun tou ki ba ou fò w sonje sa. M sonje te gen yon frè ki rele Happy Sound ki se yon DJ. Misye di, yo frè Gab, m tande w pral fè studio bagay. Men kisa w vle? M di, frè m bezwen yon ti laptop. Misye di, non monchè, sèvitè Bondye pa ka nan ti laptop. Li fè m kado yon iMac, li fè m kado yon kat son, li fè m kado yon mikwo. E deja sèvitè si w ap gade videyo a, m remèsye w nan non Jezi. M te konn ap anrejistre nan chanm mwen. Ki jounen jodi a la k tounen studio a. Te gen yon ti kabann an fè la, te genyen yon fenèt ki te la. Dèyè fenèt sa te gen yon kòk. M pa konn nan konbyen mizik kòk sa featuring avè m. Depi m ap chante kòk sa fè yon adlib sou mwen. An te mwen toujou ap veye pou m gentan kouri fè yon bagay, sinon vwa kòk la ap sòti. Depi m ap chante. Nan refren. Nan tout prèske mizik m ap fè, vwa kòk la ladann, kòk la te featuring. M te di kòk sa fò m manje l kanmenm. M ret kwè pawòl mwen akonpli, m ka manje l nan nenpòt manje 100 goud m achte nan lari a. By the way. Lè m fin gen materyèl yo, malgre m pa t gen yon gwo lokal, m te tèlman kwè nan Jezi, m kòmanse anrejistre anndan vye chanm nan pa t menm akoustik. M fè de mizik tèlke Se pa fou m fou anpil moun renmen, Cher Président anpil moun renmen tande. Kidonk anndan vye bout chanm nan e la m te fè l. M ap di w ou menm k ap gad videyo sa, ou pa bezwen anpil pou fè anpil. E pa gwosè mato a k konte, men se ak ki fòs w ap frape l. Sa nou wè la, e rete m rete jiskaske Lesenyè rete wè l fè l tounen sa l ye a. Ann konstate materyèl ki gen anndan studio a kounye a anvan m fin upgrade li. Tout sa w sot wè la yo tout se Jezi. E sa m ap di yon grenn moun, pa vin nan levanjil ni pou kay, ni pou maryaj, ni pou fanm. Fè volonte Bondye, cherchez le royaume et sa justice. Toutes ces choses vous seront données par-dessus tout. Tout sa w ap gade la, tout sa yo rete degi. E m vrèman kontan ke m dekouvri Jezi e m vin konprann se pa ti grenn mango pou m chèche, men m al chèche mange a. Pou studio a ouvè pou tout moun ki ta vle pase, men pou tout kretyen ki ta vle met vwa. Dabò pou met vwa anndan studio a fò w batize. Si w pa batize nou p ap ka pran w. Paske fò w akonpli avan w kòmanse fè travay Mèt la. Sinon w ap tounen yon atis, ou p ap kretyen. Kounye a m pral ba w temwanyaj sou albòm mwen an. Mete frè devan non m. Anpil moun te achte CD a, anpil moun te savoure l, men yo pa t konn ki doulè ki te genyen pou m te rive anfante pwodui sa. M kòmanse san yon goud, san sponsò, san parenn, san marenn, men ak Jezi. An pasan, m voye yon gwo salitasyon pou pastè Frinel Joseph, fondatè de Radio OInter, ki te prete m stidyo pou m te mete kèlke vwa sou kèk grenn mizik ki potko fini sou albòm nan. Anpil mizik ou tande sou albòm nan se la m anrejistre yo. Lè sa pa t gen anyen nan tout sa w ap gade la yo. Lè m kòmanse anrejistre albòm nan, m anrejistre l, m pran yon bwat katon. Mwen mete eponj ladan l, mwen mete mikwo a ladan l, mwen salye frè Alexis ki te ban m kout men an, yon frè ke m trè apresye, e m panse ke le Senyè ap fè l gras pou l kontinye avanse dan la gras, pou l kontinye avanse dan la fwa. Epi sèvitè a ede m, nou pran fil sire, nou mare nan tèt bwat katon, nou mare l nan pye mikwo a pou bwat katon pa kapote, epi se la m kòmanse ap anrejistre mizik. Tankou nou ka tande Letènèl son towo. Anpil mizik w ap tande sou albòm nan te fèt nan move eta. Men si w wè mizik la beni se paske Jezi ladan l. Menm mizik li yo m pa t menm kwè se pa t nan moman sa m te anrejistre l. Gon on moun k ap jere radyo a, chak fwa m prale lakay mwen si m kite ti kòb moto a, epi m pral ale, nan onzè pral nan minui, li gade m avèk on tristès, a on pitye, epi l souke tèt li. Li di w wè, Lè bagay sa fin sòti, pa etone ou pral wè moun ki pral kritike w, yo pa konn doulè w. Dèfwa Bondye konn vle w mache sèl. Ou konn poukisa l vle w mache sèl? Se pou lè l pral fin leve w pou moun pa tire pwofi de glwa l. Bondye, gen moun k ap gade videyo sa, e Bondye menm ki kite w pou kont ou wi. Paske si kite moun featuring pou yo leve w nan elevasyon, gen moun w ap ka gad nan je demen si Dye yo pral di se yo k te ede w lè w t atè a. Men Bondye bezwen pou l leve w li menm pou w konnen c'est de l'Eternel que cela est venu. Deja tou mwen salye madanm mwen, super madanm mwen, bèl madanm mwen. E li te kòmanse an fanatik, premye fanatik m te genyen e li te konn tande mizik yo avan. Lè m ap anrejistre mizik tout minwi, tout inè, tout dezè, li la ansanm avè m. Li te konn premye tande yo, li sot travay, li fatige, je l ret kale avèk yon souri. Souri li te motive m. M te pran madanm mwen kòm etan piblik lan. M di waw, chak grenn mizik sa yo, li tèlman kontan chak fwa m ba l tande yo, li pa t janm dekouraje m menm yon fwa. Mwen beni non Jezi Kri. Kounye a, m pa bezwen di w, w ap fè jounen anndan studio dèfwa san benyen. M pa bezwen di w nan nwit ki sant ou genyen. By the way. Lè album nan fini, kounye a pou m mikse album sa se yon pwoblèm paske m pa vle manyen l. M pa t santi m gen nivo e kapasite pou m te mikse yon pwojè konsa. M al tcheke chak grenn moun m konnen k konn mikse. Mwen tcheke yon studio, nèg la mande m 200 dola ameriken pou l master pou mwen. Kounye a, moun nan mande m 200 dola ameriken pou l master chak grenn mizik. Imajine w, 16 mizik a 200 dola. M wè konbyen l bay. M tcheke yon lòt moun pou mikse e master pou mwen. Moun nan ap rann mwen sèvis la, m di a frè pa gen pwoblèm apre sa n ap fè yon mouvman. Ou konnen menm moun sa m tcheke a? Ou konnen m al tcheke moun nan, m al ak gaz mwen, lè m rive Dèlko misye gen pwoblèm. Misye di a monchè ou pa pran kouran. M annik vire m al achte yon ji anba. M tande, oh, sa EDH fè la? Epi gon lè frè Alexis di m, frè Gab, poukisa w pa mikse albòm nan? Bro, ou konn mikse mizik ou yo. E sa fè m ap di w depi w pè, ou ka pa janm anyen nan vi w. Dèfwa Bondye ba w kapasite. Bondye mete gras anndan w. Bondye ba w vizyon. Si w pa kwè nan vizyon, kòman w fè kwè nan Bondye ou pa wè a? Si vizyon frè w k anndan w ou pa ka kwè nan li. E Bondye ki anwo a, si l pa menm abite nan kè w menm, kòman w pral fè kwè nan li? E sa fè vizyon an, ou sipoze kwè nan li. Kwè nan tèt ou avan w kwè nan lòt moun, avan w kwè nan kapasite lòt moun. Dèfwa sa ou ka fè, se paske w kwè nan moun twòp ki fè ou menm jounen jodi a, gen bagay ou pa janm ka reyalize. Kwè nan tèt ou. Dèfwa Bondye konn voye w fènwa menm, se pou l ka moutre w jan w briye wi. Wè gen de moun ou bò kote l, limyè w pap janm parèt paske l briye plis pase w, spesyalman si moun nan ta egoyis, li pap menm pataje nan limyè l la avè w. Bondye oblije separe w de sèten moun pou ou menm pou w ka briye, paske w pa ka mete yon balèn bò kote yon anpoul, sinon w pap janm wè li si balèn nan limen, se lè anpoul la etenn w ap wè nivo ekleraj balèn nan pote. Lè w se ti balèn, Bondye konnen ap klase w pami lè ti balèn pou l ka fè w tounen yon anpoul. Gwo vant siyati w ap gade la, youn nan evènman ki make ane 2019 la, kit li te deyò a, kit li te anndan an, kit li te sekilye, kit li te evanjelik, kit li nan nenpòt tandans lan, Lesenyè enpakte avèk gwo vant siyati sa. Ou konnen, sa w ap gade la yo, yo pa t pran sa non rete yo te fèt. Ah, ou konn konbyen dlo k te vèse? Ou konn konbyen tan priyè k te fèt? Ou konn konbyen jou jèn san manje san bwè k te fèt? Ou pa konn konbyen pri k te peye. Men Lesenyè te kanpe avè nou an depi de tout bagay. Ban m ba w yon ti story. M ale nan meri an pou yo te ka ban m yon pwofòma. Palè minisipal te koute 300 mil goud. M di, Senyè, kote m pral jwenn 300 mil goud? Kote m pral jwenn kòb pou m diplike CD? Rien n'est impossible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Avan tou, 7 fevriye peyi lòk. Peyi an fè konbyen tan lòk? Yo lage peyi an nan jis nan fen fevriye. M pa gen tan. M fè yon vant siyati nan yon semèn edmi pou m prepare l. Èske sa posib? Èske sa posib? Non, l pa posib. Men puisque le possible, puisque l'impossible, le Dieu de l'impossible oblije antre nan konba a pou mwen. M te vle ranvwaye l. Menm frè Alexis ankò di, monchè frè Gab, pa ranvwaye l. Lè w t ap pran dat la, Bondye te avè w. Frè, menm lè l pi fè nwa, pa ranvwaye l. Epi m di, bon, ok, m ap reflechi. Albòm nan sòti 10 mas. Chak kote m ap pase, m tande 10. Se kòmsi moun nan di, vann mwen 10 gout dlo. O, li pral gentan dizè. M tande tout bagay nèt gen 10 ladan l. Bagay la yon ti jan domine m. Jiskaske Senyè a di m avè w. Li itilize de pwofèt pou di m avè w. Bondye di m, m pa bezwen anpil pou fè anpil. Depi w genyen m, cela suffit. E m te pran dosye yo, m al kot pastè m, Papi Amel Lafleur, li pran m, li priye avè m, li poze m lanmen, li di m, men, m wè tale, m di m kwè m ap avanse, m avanse toujou, m ap avanse, m ap avanse. Lè m al nan palè minisipal, palè minisipal kou se, lè m al nan palè minisipal, Bondye voye de frè. Mwen salye Nathanaël Guillaume, mwen salye Carl Foster, mwen salye Meilleur, mwen salye Vanessa Dalzon. Mwen di nou mèsi. E si m ta pran move pèsonalite, an dènye lye, m ap salye PDG Rico, Louis PDG Graftech. Graftech kanpe avè m, li di m ann avanse. Malgre n te gen on semèn edmi, nan on semèn edmi Bondye reyalize sa w sot gade la yo. Nèg se ta di m li te mèt te prezidan Jovenel fò m kale l tout kòb li. M di o non de Jezi Kris m ap ba w kòb ou. Bagay la te parèt nwa. Kounye pou diplikasyon CD yo, m pa t ko gen kòb la. M gen de frè ki kontribiye. M salye chak grenn moun ki te voye. Sa k voye 100 dola mwen. Sa k ban m 200 dola. Gen moun ki ban m 500 dola. Gen moun ki ban m 50 dola. Yo kontribiye. Bondye ap voye de frè k ap kole. E sa fè anndan levanjil, si n t ap antrede nou, gen moun ki pa t ap chite. Si n t ap antrede nou, gen moun ki t ap nan levanjil toujou. E yon kretyen pa ta sipoze al mande payen. Epi an demen maten, si Dye vle ke se dimanch jou vant sinyati a, m poko pran CD yo. Nan dimanch maten jou vant sinyati a, Bondye fè m jwenn kòb la, m pote l ale. Yo ban m CD yo. Lè yo ban m CD yo, yo ban m yon bwat ki plen po, yo ban m yon bwat ki plen CD. Sa vle di m pa t jwenn CD yo nan tout po. Kounye a la, e nou menm ankò k ap foure CD ki pa menm gen plastik. M mande a ki figi m pral prezante moun yo yon bagay san plastik. Men Lesenyè bouche je yo, moun yo te konsome sa k te anndan an. E deja tou mwen salye Wolenski ki te fè yon bèl dizay sou albòm nan, ki jounen jodi a la, ki te youn nan albòm evanjelik ki ap make moun, ki te pran albòm evanjelik ane a pa Medya Levanjil, ensi ke plizyè lòt medya te bay li. Nou p ap bat pou nou fè pi bèl albòm ki gen, men n ap bat pou nou fè albòm k ap mete moun le pli bèl ke posib espirityèlman. Si m ta pran pou m pale, m pa t ap fini. E m vin di w, ou menm ki gen yon rèv, ou menm ki gen yon vizyon, ou menm Bondye te di w yon bagay, menm si w wè wout la difisil, menm si w wè bagay yo rèd, avanse, kwè nan Jezi w la, paske Jezi pa konn lage moun nan. Mwen, mwen fyè de Jezi pou fidelite l, mwen fyè de Jezi pou potansyalite l. Epi m gen yon lòt vèsyon nan albòm Mete Frè Devan Nonm nan, se yon spesyal edisyon k ap gen 20 mizik, k ap genyen 5 nouvo mizik, k ap retire youn, m ap ajoute 5 lòt nouvo ki pral beni nanm ou. M panse m ap mete sou SoundCloud l ap free. M ap fè lòt videyo pou m pale w plis de bagay ke w pa konnen. Bondye beni w, Bondye ansanm avèk ou. Wake up, mete frè devan nonm enspirasyon divin, subscribe! Non, e pa subscribe. Oh yeah! Bondye beni w.